Bonjou, bonswa la fami. Kòman nou ye? Se Eddy Fenel Peyizan. Kòm nou konnen vizaj la deja, nou abitye avèk vwa a deja. Maten an, n ap gade nou wè n gen yon ti pèl nan men, nou wè n ap sekle. Se nan jaden n vini la n ap sekle maten an. Paske depi otrefwa n pa t vin nan jaden an, yè aprè midi pandan n sot nan yon lòt ti travay, m kwè n te lage yon ti foto nou wè travay la. Pandan n sot nan yon lòt travay, epi n pase la n gade n wè jaden an boure di avèk zèb. Nou di maten an, n ap vin bay jaden an 2 zèdtan. Nan 2 zèdtan sa a maten an nou vini, nou kòmanse travay la. E ke mwen te pwomèt nou deja, kèlkeswa kote nan nivo travay la ye, m ap montre nou. Sa se ti jaden n te kòmanse a solèy la, lè dominiken te fèmen fwontyè yo a. Kounye a jaden sa, nou wè, l ap avanse pi devan. L ap avanse pi devan. Pandan nou menm n ap travay, ti travay yo anpil, nou pa gen ase tan chak jou pou nou ta pibliye de twa fwa. Travay yo anpil, nou nan diferan travay. Se ke pandan n ap travay di, nou ankouraje chak moun, kèlkeswa kote w ye nan peyi a, kèlkeswa ran sosyal ou, kèlkeswa sa w te ye, ankouraje. Kenbe yon bagay nan men w, chèche fè yon bagay pou nou kapab wè kòman vrèman 2030 n ap pwone a, èske vrèman an 2030 Ayiti ap ka bay tèt li manje? Ayiti ap ka kraze kwi ki nan men l lan? Kwi ki nan men Ayisyen k ap mache mande toupatou a, èske n ap ka kraze li pou nou jwenn manje pou nou manje, pou nou jwenn lajan pou nou met nan pòch nou? Alò, mwen konseye chak moun k ap gade, pataje videyo sa. Si w potko abòne, abòne. Kite yon like anba videyo a. Fè yon kòmantè pou di nou kisa w renmen. Kilè tou w ap kòmanse fè jaden pa w la? Oubyen kilè w ap kòmanse a poulaye pa w la? Oubyen kilè w ap kòmanse avèk de twa kabrit? Alò, m ap moutre nou jaden an. Ban m moutre nou jaden an. Ou mèt moutre moun yo jaden an. Moutre moun yo jaden an. Kòman jaden an ye kounye a la. Alò, si n byen gade, se yon jaden ki gen 3 mwa. Se yon jaden ki gen 3 mwa. Se konsa figi jaden an ye. Ou mèt moutre, ou mèt moutre. Ou mèt moutre jaden an, men ni. Men bannann nan. Men kòman l ye. Se ke la, pa twò lontan, m pral moutre nou yon sistèm awozaj. Yon sistèm awozaj ke n ap travay sou li. N ap travay sou li avèk kèk konpatriyòt pou nou wè kòman nou ka amelyore sistèm awozaj yo. Alò, m swete nou, si ou potko abòne, abòne, pataje, kite yon like anba videyo a, fè yon kòmantè. Di nou kisa w renmen nan travay la, kisa w pa renmen. M konnen nou tout renmen l. M konnen nou tout renmen Eddy Fenel Peyizan. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.